Kòlèg Steph, se kijan ou konprann kowonaviris lan nan ekonomi ayisyèn nan? Bon, premyèman, Roldy, fò n konprann ke Ayiti se yon peyi kapitalis trè depandan e vilnerab osi. Poukisa ke m di Ayiti se yon peyi kapitalis trè depandan e vilnerab? Se paske sou 100 pou 100 dè pwodui ke popilasyon ayisyèn nan ap sèvi, 80 pou 100 ladan yo soti aletranje. Ebyen, vilnerabilite sa, li pwale menm o nivo de balans komèsyal nou tou. Paske lè w ap gade pou wè rapò komès Ayiti avèk lòt peyi, diran 4 dènye ane w la, daprè Banque de la République Haïti, ki se BRH, w ap wè ke pwodui ke Ayiti ap ekspòte, li evalye anviwon de 1 milya a 1 milya a 200 milyon dola diran 4 an sa yo la. Men sepandan ou pral wè ke pwodui ke Ayiti ap enpòte li menm, pwodui sa yo evalye diran de 3 milya 500 milyon jiska 4 milya de dola ameriken. Sa vle di kisa pou nou? Sa vle di ke la ou gentan wè yon balans komèsyal negatif ke Ayiti genyen. Ebyen, depandans sa tou, ou pral wè l menm o nivo de notre budget national. Paske majorite bidjè Ayiti a, li pral depann de leksteryè. Sa k fè mwen eksplike w sa, mwen fè ti rezime sa tou kout pou ou sou ekonomi ayisyèn nan. Se paske mwen vle pou konprann pi mye kòman ke le dosye de Covid 19 pral gon enpak otomatik e negatif anndan ekonomi ayisyèn nan. Poukisa? Paske avèk aparisyon de Covid 19 nan peyi Lachin, ki pa pran tan pou l te gon pwopagasyon nan tout mond lan d'une forme exponentielle, ebyen, sa pral mete yon sòt de chit pa rapò avèk pwodiksyon endistriyèl yo e pwodiksyon agrikòl yo, sa ke n rele pwodui primè yo. Ebyen, sa ki koz chit sa? Se paske otorite peyi sa yo, yo te oblije pran de desizyon pou te jwenn de solisyon pou te kapab kwape viris sa. Ebyen, youn nan desizyon ke yo te pran, yo te fèmen peyi yo sou yo, epi tou yo te ralanti sou pwodiksyon yo. Ralanti sou pwodiksyon sa te vin pa yon obligasyon pou moun pa sot nan yo al travay. Ebyen, sa k pase kounye a? Ayiti, ki majorite pwodui ke nou ap itilize ki soti aletranje yo, nou p ap ka jwenn yo ankò. Poukisa? Ann pran egzanp. N ap pran egzanp Etazini Damerik ki se premyè patnè komèsyal nou sou le plan enpòtasyon dizon. Paske sou 100 pousan pwodui ke nou enpòte, 26 pousan ladan yo, yo soti Etazini. Etazini ki se premye patnè komèsyal nou. Dezyèm patnè komèsyal nou se La Repiblik Dominikèn. 25 pousan sou 100 pousan pwodui ke nou konsème e ke nou ap itilize, 25 pousan ladan yo soti an Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke Etazini a 26 pousan, Repiblik Dominikèn a 25 pousan, e twazyèm patnè komèsyal nou ki se Lachin popilè, ki anviwon a 16 pousan pwodui ke nou ap itilize, ke nou egzakteman. Apre sa, lòt 33 pousan yo, yo pataje antre Lajantin, antre Japon, antre Turki, antre Laoland tou, e antre Pewou, Kolonbi, eksetera, avèk lòt peyi an Ewòp la epi avèk nan Amerik Latin nan tou. Ebyen sa vle di kisa? Imedyatman gen kriz sa yo, e pa bliye ke peyi sa yo tou yo frape di pa rapò a kriz sa yo. Peyi sa yo oblije vin diminye sou pwodiksyon yo. Ebyen diminye sou pwodiksyon yo kòm Ayiti se yon peyi kapitalis e trè depandan ke nou di w lan, ebyen ansanm de pwodui ke nou konn bezwen pou n kapab itilize de jou le jou, nou vin prive de pwodui sa yo. Ebyen, sa m kapab di w, Roldy epi Sosolèg Emmanuel, se ke se pa sa ke m ta swete, men sa ki la ap ye. Paske tout done yo montre sa l ap ye. Dans les jours à venir, Ayiti gen posiblite pou l konnen des moments très difficiles. Non sèlman pa rapò avèk Covid 19 ki gentan Ayiti, e pa rapò avèk mank de pwodui ke popilasyon ayisyèn nan pral bezwen. Paske poukisa? Ofèt de pwodui yo, yo vin diminye, epi pral gen yon demann ki trè elve. Paske popilasyon ayisyèn nan pral bezwen pwodui pou l kapab itilize. Ebyen, sa pral vin fè ke pri pwodui sa pral vin ogmante. Sa ka rive w, ou ka wè ke ou gen kòb nan men w, ou bezwen achte yon bagay ann Ayiti ke ou pa ka jwenn li. Paske tout pwodiksyon yo, pa rapò avèk patnè nou yo, pwodiksyon sa yo, yo diminye. Ebyen, sa rann ke Ayiti pral gon vilnerabilite ladan li sou sa ki gen rapò a wè avèk relasyon sosyal yo pa rapò avèk achte e vann. Bon, se sa ke m kapab di w an rezime sou kowonaviris la ann Ayiti, enpak negatif ke l gen sou ekonomi peyi a. Mèsi, ekonomis Stepha.